Bonjou, bonswa a tout moun sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote mesye Fantom 508 yo reyini, ebyen pandan y ap pale konsa, towo sa ki a mayo wouj la misye di nèg yo gen yon senatè ki rive sou li, ki mande pou jere l pou afè kanpay. Ebyen nèg yo di yo pral bèl, men pandan y ap pale konsa, towo ti bab la di misye, e si ou gen lajan nan men w deja epi w ap vin ba nou bout pawòl? Misye fache, misye menm rale zam li. Epi nan pale pale yo rive tanpere misye. Men misye di m pa dakò bagay konsa, nou konnen se menm klan an, pa gen afè kou ba. Ebyen se konsa nèg yo di jou a rive pou n al dèyè bèf la. An nou mete nou nan wout pou n al dèyè bèf la olye n ap fè diskisyon. Ebyen se konsa nèg yo pran wout la pou yo ale dèyè bèf la. Mezanmi van an vire. Ebyen lè Prepre wè bagay yo rèd pou li, li rele FH pou l al depoze 3 fèy ankò anba pye bwa kote dyab la konn mande sa. Ebyen FH ap fè kondomon, kote FH di li pral konvèti, li pral jwenn espri limyè yo. Ebyen misye pran anpil kou nan men Prepre. Ebyen se konsa misye reziye l ale. Ebyen pandan FH rive konsa, ebyen l ap asiste kote dyab la ap pale ansanm avèk Fanfan, kote dyab la mande Fanfan pou l ta kase kou Prepre. Ebyen FH di woy, bagay yo mele pou li paske dyab la pral Prepre, dyab la pral manje Prepre, Prepre pral mouri, bagay yo pral myèl pou li. Ebyen se konsa pandan misye ap pale, misye tande vwa dyab la, ebyen misye lage pye li. Ebyen mesye Fantom 508 yo rive nan raje a, ebyen yo rive sou nèg yo ap di nèg yo, yo vin dèyè bèf. Ebyen nèg yo di yo pat gen kondisyon bagay bèf avèk yo. Ebyen bagay la pral chanje faz, kote nèg yo pral deside fè youn nan nèg yo mare lòt. Ebyen se konsa nèg yo fè aksyon jiskaske yo rive mare tou lè 2 nèg yo. Epi nèg yo mache y al chwazi pi gwo bèf la. Men antretan, gen Jolikè ti tèt cho ki jwenn ansanm avèk Keke. Ebyen misye al rakonte Keke ke l te jwenn a mesye Fantom 508 yo. Ebyen nèg yo te di direksyon an se te jaden mesye Jewòm lan pou y al vòlè bèf. Ebyen la pou la Keke lage cha a. Ebyen jan n ap gade a, nou wè Keke ki gentan rive. Ebyen bagay yo pral myèl nan jaden an, pral gen anpil kout bal ki pral tire, anpil san pral vole. Ou menm ki pa ta renmen rate anyen, ebyen pa bliye se ret branche pou pwochèn epizòd la, pou se pa moun k ap di w. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.